Bonjou, bonswa lemond. Nou swete tout moun byenvini nan nouvèl videyo sa e nou swete w tou byenvini nan kou sa ki se YouTube de A a Z. Ok. Jodi a nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube byen fasil. Ok. Nou konnen kou nou yo, se pa ribrik nou fè yo. Ann ale, n ap itilize aplikasyon YouTube lan pou n fè sa. Nou ouvri aplikasyon YouTube lan. Kounye a la, nou pral anwo la, kote nou wè yon lèt parèt tankou se yon foto. La se espas, si m te gentan met foto, se foto ki t ap parèt, si m te gentan kreye kont. Nou klike sou li. Ok, nou fè votre channel, ou wè li, your channel. Kounye a la, li di m la pou m mete foto, la pou m mete non. Ok, m di m ap kreye l sou sa, Ayiti Kiskeya, save. Kounye a m di nan handle, m ap kite handle mwen konsa. M di se Ayiti Kiskeya 72, m ka efase l tou. M ka mete Ayiti Kiskeya 509. Pa egzanp, m monte klavye a, m efase l. M gen dwa pa renmen l. M mete Ayiti Kiskeya 509. Kounye a la, non chanèl mwen se a komèsyal Ayiti Kiskeya 509. Sa vle di si yon moun ap rechèche m sou YouTube, li ka ekri Ayiti Kiskeya 509. Ok, pa egzanp. Kounye a la, mwen gen non chanèl mwen an, Ayiti Kiskeya. Epi, si m vle m remete 509 devan, m ka toujou di Ayiti Kiskeya 509. Pa egzanp, favorite. M fè save. Kounye a la, li di change your picture. Si m ap chanje foto a, m ap chanje l. Si m p ap chanje l, m ap kite l. Mwen klike la, create channel. Kreye channel. Ok. Lè m klike la, kounye a la, li tou yon chanèl. Mwen pral antre ankò, votre channel, w ap wè li p ap mande m kreye ankò. Paske li gentan gen chanèl deja. Ou wè li? Sa se edisyon chanèl la, mwen edit li. Mwen gentan kreye chanèl deja. Mwen klike create channel, ou wè li? Channel created. Kounye a la, gen kòmantè m ap fè, this channel does not exist. Li di chanèl sa, li pa egziste. Pou ki rezon? Gen kèk bagay mwen mal ajoute nan deskripsyon. Gen kèk bagay mwen pa ajoute. Ok, kounye a li gentan kreye. Nou wè? Li ban m create, create sa l ban mwen, se pa create channel. Men kounye a wè sa l di m, manage video, new subscribers. Sa vle di, li di m m poko gen abòne. Kounye a m pral nan about. Nan about, li di m mwen te anrejistre 19 fevriye 2023. Nou wè, li ban m dat li anrejistre, epi li tou mete yon lyen la. Sa vle di kounye a, chèn nan li kreye. Kounye a la, pou n verifye l, nou ka ale nan your channel. M fè manage video. Kounye a nan manage videos, wè sa l di m? M te mete Ayiti Kiskeya 509, li retire l. Pa dakò Ayiti Kiskeya 509 lan. Li retire. M ap save. Li m chanje l. Kounye a la, si m ap chanje foto ki sou chanèl lan, m gen dwa chanje foto a, m mete yon lòt foto, pa egzanp, m mete foto sa, m montre nou yon bagay. Save as your picture. Save as your picture. Se di kounye a, si m ap chanje foto nan do, m ka fè sa. M ka chwazi nenpòt foto. Sa yo pa sou fòma, depi w wè l pa load li, se paske li pa sou fòma. Fail to load picture, please try again. Li di li pa sou fòma. Paske YouTube gen yon fòma ke li reklame pou chak sa w ap fè. Trè byen, ebyen se konsa nou kapab kreye yon chanèl. M panse li fasil e posib pou tout moun kreye yon chanèl menm jan nou wè m kreye l lan. M panse se enpòtan. E. pou tout moun wè kòman yo kapab kreye yon chanèl YouTube. Se pa difisil, mèsi. Bye bye, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre, n ap pale plis. Si w gen yon bagay ke ou pa konprann nan videyo sa, ou kapab ekri nan kòmantè, epi nou menm, n ap reponn ou souple. Ou te gen avèk ou Mèt Bato. Si w poko abòne chanèl sa, pa bliye tou fè sa.